saloue. Pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo saloue. Yon gwo kout nouvèl cho tankou yon tas kafe cho pou n resisite tout nanm yo ki te sòti nan Ginen. N ap gen yon seyans fòmasyon sou lwa kalfou yo ak legba yo. Kòman pou n fè seremoni lwa kalfou yo ak legba yo. Moute jouk yo, fèmen kalfou, achte kafou. Kòman pou nou rekòmande lwa sa yo. Fòmasyon sa ap disponib sou Zoom. Tout moun ap ka patisipe, menm si w nan dènye pwent latè. Ak sèvitè mèt kalfou Janbe Malè ap mennen nou nan pelerinaj sa. Pou plis enfòmasyon, +509 36 92 62 04. Nimewo WhatsApp, 32 68 41 24. Nimewo dirèk. Ayibobo lwa yo, savalouwe. Tout djowou yo soti nan syèl, depi sou tè Dayiti pou rive nan Ginen, pou rive nan Ginen, pou rive nan Ginen.